Menm lè soufrans fè mizè nan wout, pasyans ap ede m pote bon nouvèl. Yon jou kanmenm tribilasyon m gen pou l bout. Avèk echèk m ap still fè rebèl. Pou tout pwoblèm m ap andire. Kè kontan m pi kout ke l dire. Menm lè de pye vizyon m ta rive febli, eksperyans ap ban m jèvrenn pou m pa dekouraje. Malgre rafal van soufrans k ap soufle, tankou wozo moral mwen p ap pliye. Pou reyisit mwen di w pa pè fè konesans avèk move lavi. W va eksplore bote reyisit ou yon jou lè l ap souri. Met kwayans nan tèt ou, pa febli. Ki bò w te ye la? M te kot Julie. Kot Julie a? Wi, poukisa? La kot Julie w prale. Epi fòk ou pati a machin tou? E pa pou mwen chache machin nan? Èske se pa pou mwen li ye? M fini. Bon, ou lè w pati a machin ou, sa m konn di w? M konn mache di w, m veye w, di w konsa ou pa dwe sot ak machin ou, m ta prale wè An? Julie ret la devan, si w pral kote l, fòk w al a machin tou? Bon, non, m ka deside m al a machin mwen. Ou pa konn se pou sèvis m t al ba w fè ladan l pou mwen, ou pa konn se pa lave m t al ba w lave l. Dayè ou pa gen car wash lakay ou, an? M konnen w p ap di m. Enben, men kle a pran l. Pran machin ou fini. Si w achte machin ban mwen, m pa ka soti avè l deyò a la. Pran machin ou fini. Jalouzi sa gentan mete w lwen papa. Jalouzi? E pa jalouzi e kisa li ye? M santi m mal twòp guys. Franchman, tout jounen m pou esplikasyon, esplikasyon. M santi m twòp. Mari, ban m di w. W ap tande? Menm bò kote w la wi. E nou deja gen 2 timoun ansanm. Vi sa m ap mennen an, se pa yon bèl vi li ye, dakò? M te gen patnè m nan la ki te vin kote m epi m p ap ba w manti m esplike l tout sa k te pase yo. Epi m vle w ban m verite. Èske sa m te wè a sèlman sa l te ye oubyen tou ou nan yon bagay ansanm avè misye? Konbyen tan nou gen ansanm? Ou kote? Ou pa kwè nan mwen toujou? Sa vle di ou pa fè m konfyans, Fanm Jimmy? M di w m pa fè w konfyans? Non, ou pa fè m konfyans. Imajine w dat bagay sa pase, ou chita nan yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon mal de jalouzi tout jounen. Mwen, bon m di w, nan kisa w kwè menm? Ban m di w. Pou m parèt pou m jwenn nèg la ap danse ansanm avè w jan m te wè danse sa a pou di m konsa ou pa t konn moun sa a. Kijan w wè nou t ap danse? Jan m te wè nou an. Kijan w te wè nou t ap danse? Ou te wè mesye a te toke menm menm oubyen ou wè li te kenbe m osinon w te wè li te ap danse avè m yon fason ki te montre w ke nou nan yon bagay? Ban m di w, m vle w ban m verite. Ou vle m ba w verite? Fò m di mi sa w te wè a se sa. Pa gen anyen ankò. Sa w te wè a, jan w te wè l la. Pa t gen anyen ki te ni plis ni mwens ankò. Ou kwè sa? Sa w te, kisa w te wè? Sa w te wè? Bon, m pa t wè anyen k plis epi w ap mande m si m kwè sa? Fò m di mi, lè w te parèt dèyè a, m pa t kwè w gen menm 15 minit dèyè a, non. Kounye a la w fè bagay enbesil sa te fè mwen, men kounye a la ou menm ou chita yon diskisyon. Fò m di mi, èske w panse sa ap fè timoun yo byen? Hein? Èske w santi sa, èske w santi sa fè w byen? Tout jounen yon diskisyon, diskisyon, bay. Fini ak sa! Dayè w pran desizyon, granmoun, granmoun. Pran desizyon. Ban m di w, ou wè jodi a, m deja pran desizyon an deja. Dakò? M deja pran l. Ki desizyon l ye la? M bliye bagay konsa. M ta swete w menm tou, pinga w janm fè m yon bagay konsa. Dakò? Kisa m te fè w tou? M pa t fè w anyen, fò m di w. E mwen menm m ap toujou kwè nan sa w wè m di w la ke m pa fè anyen. M pa t fè anyen ki te, m pa t fè anyen grav. E w konnen jan Ayisyen pale, si m te fè yon bagay, yo t ap gentan vin di w sa deja. Ebyen ok cheri, dakò. Sitou pou gwo bout tenten m te wè ki te DJ la, depi jan li pale anpil, li t ap gentan rele w nan telefòn ou, sinon li te gentan vin di w sa deja. Fò m di w, dakò, e m konnen m antò, paske m pa t dwe al fè l, men ou menm tou, kote m te wè w la, e m p ap ba w manti, m pa t ka pa fè l menm. E m mande w padon, epi so n ap kontinye viv jan m te konn viv la cheri. Ou si ke m ap kwè w? Ah cheri, m bliye bagay sa, dakò, m gentan bliye bagay sa. Ou si ke m ap kwè w? M ap kwè w, m bliye bagay sa. Chèk lavi jete w frè m pa kriye. Reflechi kijan w pral leve pou rèv ou briye. Fonse pran le toro pa 50 pa repliye. Devan viktwa m jenou soufrans gen pou l pliye. Pa kite lavi mennen w fonse. Piga w kite lavi trennen w toujou fonse. Cheri, dat sa w sot ou pa janm rantre, e w konnen lè m nan kay la pou kò m mwen pa santi m alèz. M konn sa cheri, e pa fòt mwen, m te di w m t ap pran yon ti tan deyò wi. Ok cheri, m retire manje a pou ou kounya wi. Retire manje m mwen non, m byen grangou wi bebe. Dakò cheri. Manje non cheri. Pa gen pwoblèm non cheri. Sa k pase cheri w ap ri konsa? Pandansetan w ap manje, m pa panse ke se nan moman sa pou w ap ri. Gen de bagay ki rive w cheri ou pa ka pa ri non. Ou ka esplike m kisa ki rive w la? Ou wè otrejou lè m te di w m t ap sòti avèk patnè m nan Wadson, lè m t al nan pwogram nan, e menm moman an m rive nan pwogram nan epi m rankontre yon dam, n ap danse, bagay, n ap pran ti plezi. Ou wè m pa t janm esplike w sa depi otrefwa. Epi menm moman an, mari dam nan vin parèt menm. Menm kote mari dam sa a vin parèt sou mwen, jwenn m ap danse a dam nan. Li di m konsa ke m pa ayisyen bagay, ke, ou konprann, e li k defann mwen jis ki fè misye tou pran madanm ni, l vire, yo sòti, yo ale menn. Kòman w ka konprann ou sòti se danse w al danse ansanm avèk yon dam? Ou te rekonèt li? Non cheri, nou te gon distans de danse a, ou konnen, nou pa t tèlman. M pa di sa pou yon jalouzi non. Non, pa vanse l pou jalouzi. Mwen just di l paske w pa rekonèt yon moun ou pa ka avwe w pou w ap danse ansanm avèk li. Si mari l te fè w yon bagay, kisa w t ap di? M pa gen pou m pral fè yon bagay jis menm si w ta konnen bre. Si m pa t vle w konnen tou m pa t ap janm di w sa dakò cheri? Ebyen ok cheri, ou mèt manje. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Ou soti w ap danse. Fè yon bon ti legim la jodi a wi pou cheri w. Ou konnen. Fò m ba w bon manje pou w manje wi cheri. Enpòtan sa chouchou. Yon bon may kap mete la ti diri. Fè ti manje sa yo cheri m renmen yo anpil. Ebyen manje gason sa wi. Bay gason bon manje. Kèt menn, kiyès kap rele m la menn? Oh Watson wi menn. Alo? Watson? Map vini wi menn, m apèn rive lakay la la ou konnen m te deyò epi madanm mwen te apèn banm yon ti manje m fin manje la epi map sòti m pral jwenn ou kounya wi menn. Map vin kounya baz pam, dakò? Ok, ya, ok, ya. Kòmsi mwen menm menm. Ou pa gen tan pou mwen menm. Se nan baz sèlman ou rete. Ou fenk antre, w ap soti ankò. Se sèlman vin manje, benyen, sòti. Se konsa? Pa gen pwoblèm. Non ou kapab soti. M just ba w reyalite vi nou. Just m p ap fè jalou pou ou. Sa pa rele jalou. Dakò? Ou granmoun, ou fè sa w vle. Non cheri, ou konnen mwen a Watson nou pa gen pwoblèm. M pa di w anyen non. Ou rekonèt Watson trè byen ke se zanmi m fè plis konfyans. Kòman yon fwaye fonksyone? Antre, soti, vin manje, konsa yon fwaye fonksyone? Pa fatige w cheri, dakò? Bye bye. Pa fatige w. Dakò nou pa fatige w. Tan pa w la pou m pale. Non ou mèt ale, ou mèt ale. Non pa fatige w chouchou. Ou granmoun ou fè sa w vle. Non cheri, pa fatige w, pa bay tèt ou pwoblèm. M ap vin kounya. Pa enkyete w cheri. M ap sèlman rive kot Watson nan e m ap retounen. Ou mèt ale, mwen m pral retire m. Dakò, m ap vini cheri. Pa fatige w. Dakò? Chak tan se konsa, epi w bezwen gen fanm? Pa gen pwoblèm. Tout tan w se nan lari w pase l, mwen menm mwen nan kay la kòmsi mwen se yon sen. Humm! Epi w bezwen fanm? Humm! Ak enferyorite pa dwe fè w pè fonse. Lekòl se dòmi ta, leve bonè jis pou rezilta w ekri byen fonse. Yeah, yeah. Papa w te di l achte bisiklèt la pou ou, pa vre? Wi. Ah, m kontan pou ou. Ah, m kontan. Konbyen bisiklèt ou achte? De epi lòt sèlman. Ah, m kontan sa, papa. N ap prete m bisiklèt la lè m ap pati paske tout jounen m bezwen m mete m nan machin nan wout. Genlè w vle dòmi. Ban m wè je w. Jwenn so. Paske si w ap dòmi epi ou menm, ou chita la toujou, tout tan m pa dòmi ou p ap dòmi. Lè papi antre lave je nou, tande? Wi. Tande lè papi antre lave. Tande, al dòmi tande, al jwenn so. Woy, make! Nou renmen sa twòp, Watson. Al jwenn so, tande. Kiyès k ap frape pòt la konsa? Kot timoun yo anndan? M pa pran fanm timoun sa tande. Kiyès sa? H2O mèt kay la, mèt kay la. Menm H2O k ap fè tout dezòd sa. Mèt kay la nan kay la. Mèt kay la nan kay la. Kote Fann Jimmy? Fann Jimmy pa la non. Sa k pase? Kote misye ye? Li sòti? Li sòti. M panse misye te la. Ou pa t pale avè l, ou pa t rele l? Bon, m pa t rele l non paske m konnen kòm dabitid sou ou konn. Èske li pa t konn pou t ap vin la? Li pa t konnen, bon, kòm m panse misye te. Apa ou gentan kanpe? M panse misye te la, m pa p rete non. Poukisa? Fann Jimmy pa zanmi w ankò? Eh! Nèg jalou sa pou m ta vini lakay pou m ta rete la mwen menm. Pwoblèm jalou a vre Fann Jimmy li pa jwe non men chita bon se zanmi ou ye chita. Petèt li ka gentan vini li jwenn ou la. Mwen bon m pa ba w manti. H2O nan moman an, depi se kote m chita kòb m ap fè. Travay ou vin travay la? Depi m chita kòb m ap fè. Èske se travay ou te vin travay ak Fann Jimmy la? Depi m chita m kòb m ap fè. Mwen m ap chita. M pa lo. Depi m chita kòb m ap fè. Paske. Chita frè. Mwen menm. Di m non, sa w regle menm? Ah m la konsa, mwen bay, ou konnen, m la m ap viv, m ap viv selon moun yo. E kòman y ap medam yo? M tande yo ap okipe w papa. Bon, kisa, kisa w panse m ka fè aprè sa? Talè, ban m yon bagay pou w bwè. Oh non, m ap pa fè bouch an. Men m ap kite a frè w. M konnen. Vin avè l mwen. M konnen w deja. Atann. Mezanmi. Ann fè yo fè kolizyon, ann fè yo fè kolizyon. Sa rele kolizyon. Mezanmi, sa lou. Ya, di m sa k genyen. Ou di m ou wè Fann Jimmy, pa vre? M panse Fann Jimmy esplike w sa k ap pase a, pa vre? Wi, li te pale avè m lòt jou de yon dosye. Ki dosye? Li t ap pale m de dosye, pwoblèm k ap pase nan fwaye l pou le moman, bagay sa yo ke ou gen afè l, ou t al danse a moun, bagay sa yo. Men pou m konkli avè w, so, pa bliye ou sipoze ban m kòb pou m fè bousan m bèl pase se pou sa m ap travay, bousan. Bon, ou p ap kite saf menm ou menm. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Ann kontinye. Li pa t ni kolonbyen, ni dominiken, ni m pa konnen ni nasyon li te ka ye a, w tande a. Ou tande sa m te di w la? Men, si m di w sa, pwomèt mwen w p ap di Fann Jimmy sa. Echèk lavi jete w frè m pa kriye. Reflechi kijan w pral leve pou rèv ou briye. Fonse pou le toro pa segonn pa repliye. Devan viktwa m jenou soufrans gen pou l pliye. Pa kite lavi mennen w fonse. Piga w kite lavi trennen w toujou fonse. Menm lè lamizè vle jennen w pa pè fonse. Pa kite move.